Ou pa wont se sa w fè m, Suzanne? Volme, m pa ka di w anyen de sa w ap pale a non. Paske m pa konnen anyen. Ou deja konnen se nan yon tan kribich n ap viv. Vrèman vre ou fin ban m telefòn nan, pandan m al achte minit la pou m met sou li, vòlè kenbe m yo pran telefòn nan nan men m. Se zam wi yo rale sou mwen Volme, pòdyab mwen. M pa konnen anyen non nan sa w ap di a. Suzanne, ou kite yo pran telefòn nan nan men w? Kèt, mesye. Bagay sa vin konplike nan men m la. Ebyen, si se konsa bagay la fèt, gendwa se Sendy ki voye bandi sa yo vin pran telefòn nan nan men w. Volme, kiyès ki Sendy a? Suzanne, ou p ap rekonèt moun sa. Di m non, lè nèg yo t ap pran telefòn nan nan men w lan, yo pa t gentan ba w kou? Volme, m p ap ba w manti. Jan m te wè nèg sa yo t ap fè a, sanble se telefòn nan yo te bezwen. Paske yo fin pran telefòn nan nan men m, yo kouri ale. Mwen soti sen e sof. Antouka Suzanne, di Bondye mèsi dèske ou pa gen pwoblèm. Anplis, veye kò w tande, paske ou pa konnen kisa k ka pase. Mwen menm deja m nan pwoblèm la akoz telefòn nan k pèdi a. Tèt chaje Volme. Antouka, m ap fè yon fason pou m ka achte telefòn nan remèt ou. Non Suzanne, ou pa bezwen enkyete w pou telefòn nan. Sèl pwoblèm m genyen, sèke lè madanm mwen rele sou telefòn nan, moun ki reponn nan, li mande m èske m gentan jwenn kòb la. Sèke se yon bagay ki planifye trè byen. Se sa m pa ka fin konprann nan Suzanne. Mwen di w sa deja Volme, mwen pa konn anyen de bagay w ap pale a. Kòm m te tande w site non Sendy, gendwa se li menm ki kache dèyè bagay sa yo. Ebyen Suzanne, kòm ou di m se pa ou menm, pa gen pwoblèm. Kòm nou kapab konstate, Klara dezobeyi Klochèt, li soti, li pran lari pou l ale lakay li, men pandan li nan lari pou l ale lakay li, li kwaze avèk Sendy. Klara dezobeyi Klochèt, men l kwaze avèk Sendy kounya, nou pa konnen kisa ki pral pase, nou pa konnen kisa ki pral pase nan epizòd sa. Men sèlman, nou envite w gade epizòd la nèt avè nou, gade analiz epizòd sa nèt avè nou pou ka konnen kisa ki pral pase nan epizòd 18 la. Jan nou kapab wè, Sendy li menm, de je l soti, de je Sendy kale lè li wè Klara, yon timoun ke li menm li te gentan tiye, yon timoun ke l te bay yon bal, e l te ba li l yon kote ki mòtèl, men kounya li wè Sendy devan l. Li pa konnen kisa pou l fè apre ke li te fin konfwonte Volmy ki se papa Klara ki te manke koupe tèt li, ki te manke ba l bwa kale, men kounya li vin anfas yon ti zonbi, li vin anfas yon moun ke li menm li te tire avèk pwòp men pa l, ke l pa t wè kò a, men kounya se anfas li li vin ye. Malgre Klochèt an te fè Klara fè sèman ke li menm l ap soti, se lè ke li prepare, se lè ke l fin prè l ap pran lari, ebyen Klara li menm li dezobeyi Klochèt, li dezobeyi espri yo, Klara ap peye sa chè anpil antanke yon timoun, men kanmenm se lanmou li gen pou manman l, lanmou li gen pou papa l, lanmou li gen pou fanmi li, li pa ta anvi pou yon bagay mal rive yo, ki fè li menm li oblije dezobeyi Klochèt, li oblije dezobeyi avèk espri yo pou l pran direksyon pou l ale lakay li. Jan nou tout n ap gade nan kou Klara, nou pa wè chèn nan, sa vle di, Klara li menm, li sonje tout sa ki te pase, li sonje tout mizè Sendy fè l pase, li sonje se Sendy ki te kidnape l, se Sendy ki te fè tout bagay yo, li raple l de tout bagay. M ap mande w abòne avèk chanèl la pou ka toujou rete notifye de tout an videyo ti komik, sondaj kou Aria k ap lage nan moman sa yo.